Bonjou, bonswa. Mwen salye nou dans le nom de Jésus. Non pa mwen se Pastè Watson Saint-Fleur. Se pèsonaj sa ki antre lakay ou jodi a. E nou kontan pou nou kapab ansanm avèk ou. Alò, ou sou chanèl Le Réformateur. Ki objektif chanèl Le Réformateur? Se vini avèk de bo sijè pou ou menm, kote ke nou vle elaji ministè nou tou an patikilye. Nou preche sou chè legliz pa nou, nou preche nan lòt legliz nou envite, nou prezante konferans, men nou wè li ap trè enpòtan pou nou kapab elaji ministè la par le moyen des réseaux sociaux. Alò, nou ap vin avèk de bon sijè pou ou ki enteresan e w ap renmen yo. Nou gentan di w mèsi pou abòne ou pral abòne, w ap like, w ap pataje e w ap kite kòmantè. Sa ap fè nou anpil plèzi e a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo, w ap genyen l e n ap mache ansanm e nou kwè siksè a w ap ede m fè l e n ap fè l ansanm. Mèsi, ke Bondye beni nou.